Pa kontinye defile, kanpe la, paske istwa a pa fini. Non, istwa tristès sa, istwa dlo nan je sa, li pa ka fini konsa pou ou. E si w kwè ke istwa pa fini, si w kwè ke Bondye ka chanje istwa lavi w jodi a, fè yon ti kanpe. An nou pase yon moman, an nou priye ansanm, si w kwè sa, jèn fi, jèn gason, mesye, madam. Bonswa, fanmi Apot Fran. Si ou nouvo sou chanèl la, mwen salye ou e osi mwen swete w byenveni. E donk nou konseye w ke ou kapab abòne a chanèl la epi peze klòch notifikasyon an, konsa ou pap rate okenn priyè, okenn ansèyman ke nou ta lage sou chanèl sa. Pa bliye pataje l ak yon lòt moun e kite yon kòmantè yon fason ke pou kapab di nou kòman sa ye e osi ankouraje yon lòt moun tande priyè sa. Donk jodi a nou pral priye sè m frè m e sou yon tèm ki di Dieu change ton histoire aujourd'hui si tu crois. Donk Bondye ap chanje istwa lavi ou jodi a si e sèlman si ou kwè. E donk sè m frè m, m pa konn kisa w ap travèse, m pa konn depi kilè w ladan l, m pa konn kòman bagay la ye, m pa konnen kòman moman difisil la rèd pou ou, men yon sèl bagay ke mwen konnen, Bondye ka chanje lavi yon moun nan yon sèl moman. Nan yon minit, nan yon jounen, Bondye ka chanje lavi yon moun. Nan yon sware, nan yon semèn, nan yon mwa, nan yon ane, Bondye ka chanje lavi yon moun. Sa ki te pran 10 an pou l te fèt, nan yon sèl ane, Bondye ka fè l. Sa ki te pran tout 12 mwa pou l te fèt, nan yon sèl mwa, Bondye ka fè l. Sa ki pou te pran tout 30 jou pou l te fèt, Bondye ka fè l nan yon sèl jou. Sa ki pou te pran tout 24 è pou l te fèt, Bondye ka fè l nan 1 è. E sa ki pou te pran tout 12 è pou l te fèt, Dye kapab fè l nan yon minit. E sa k pou te pran 60 minit, Bondye kapab fè l nan yon minit. Sa ki pou te pran tout 60 minit pou l te fèt, Bondye ka fè l nan yon minit. Sa ki te pran 60 segonn pou l reyalize, Dye kapab fè l nan yon grenn segonn. M pa konnen si w kwè l, e sèlman jan w wè m di l la, Bondye ap chanje istwa chak moun ki va gen chans tande vwa mwen atravè priyè sa a, si e sèlman si ou kwè. Depi w kwè l, tout bagay posib, paske Bib la di, pa gen anyen ki enposib ak Bondye, e pa gen anyen ki enposib pou moun ki kwè nan Bondye sa. Jèn fi, jèn gason, mesye, madam, avan ke nou priye, pèmèt ke nou fè yon ti pale avè w. Petèt ke gen anpil moun ki panse istwa fini pou li. Se konsa lavi l ye menm, dayè si w ta di l pou w ta priye, ta di bon, m pa kwè anyen ankò, donk m toujou echwe, se mwen ki toujou antò, gon slogan kounye a m antò ankò. Se mwen ki toujou antò, e se mwen ki toujou echwe a, echèk la toujou pou mwen, m mèt depoze CV m pa janm travay. Donk, m pa okenn espwa de sòti ankò, m lave men nan sa, donk m reziye m nan sa, bon m asepte l, se la volonte de Dye. Gen moun ki asepte yon istwa ki mal pandan ke l ap di se la volonte de Dye. M pa konn ki istwa ke w asepte epi w di se la volonte de Dye. Petèt ke ou wè tout sa w fè pou soti ou pa ka soti, w admèt li. Tout sa w fè pou marye ou pa ka marye, bon, reziyen w. Tout sa w fè pou gen timoun nan ou pa ka genyen l, reziyen w. Tout sa w fè pou vwayaje ou pa ka genyen l, reziyen w. E nan reziyen an, ou dakò pou di ke se la volonte de Dye. Petèt ke se pa menm Bondye ki fè l vre, se pa Bondye, men w di se la volonte de Dye. Tandiske gen de bagay ke se pa Bondye ki ta vle fè l konsa, men se ou menm ki kwè l konsa, e sa fè w di se la volonte de Dye. Men sa pa vle di reyèlman ke lefè ke w kwè l konsa, se volonte Bondye li. E gen de bagay ke Bondye pa t janm di w se volonte l. Se nou pafwa ki admèt yo. E sa pafwa, nan admèt se la volonte de Dye, sa fè ke nou pa priye pou sa. Sa fè ke nou pa manifeste yon dimansyon de fwa pou sa. Sa fè ke nou pa kanpe devan ènmi an pou sa. Nou jis admèt ke se la volonte de Dye. M vin di w istwa dlo nan zye sa. Istwa kriye sa toutan. Istwa sa ke si w ta rakonte moun li l ap lèd la, Bondye ap chanje l pou gen yon lòt istwa. Sè m, frè m, m pa konn si w sanble istwa fini pou ou, kòmsi w santi pa gen espwa ankò. Menm jan devan ka Laza, fanmi Laza te di pa gen espwa. Yo te di mèt la, il sent déjà. Donk lè yo pale de Laza ki santi deja, sètadi ke ke Laza gate deja. Laza pouri deja. Donk, fyèl Laza gentan pete deja, donk pa gen espwa pou Laza resisite ankò. Donk, dan lavi, sètadi ke se fini pou Laza. E piske se fini pou Laza, kisa nou ka fè ankò pou Laza? Laza santi deja. Men gon Bondye ki te foure men nan dosye a, li di non, sa pa ka fini konsa. Istwa sa pa ka fini konsa. Istwa trajik sa, istwa dlo nan zye sa, istwa kriye sa, li pa ka fini konsa. Istwa stresan sa, non, sa pa ka fini konsa san yo pa wè la manifestation de Dieu, la puissance de Dieu. E de nos jours, Bondye ap chache moun ki gen lafwa, moun ki kwè pou l manifeste pouvwa li, otorite li. E gen de pafwa, gen de bagay ki nan vi nou, nou admèt li, nou fè wayòm nan pran wont. M mande w jodi a, jèn fi, jèn gason, si reyèlman ou ka aji lafwa w avè m, ou va wè la puissance de Dieu nan jounen sa menm, nan semèn sa menm, nan minit sa menm, nan mwa sa menm, nan ane sa menm, ou va kontanple la glwa de Dieu, ou va wè de kwa ke Bondye nou an li menm li kapab. E donk Joseph te sanble fini. Istwa Joseph la te sanble kanpe la, piske misye te gen bon sonj, bon rèv. Dayè frè l yo te di sa menm, ann vann li, ann touye l menm pou m wè kisa sonj li an ka devni. Donk, sètadi ke Joseph tonbe ann Ejip, esklav ka Potifa, tout vi l te dwe fè la. Donk, pa gon istwa ankò. Bon, sa k vin pi rèd la, yon chèf k ap travay nan kay, nan palè, se yon zanmi wa, se yon gran nan peyi a ke istwa di ke w kouche madanm ni e yo gen prèv ke Joseph kouche madanm nan. Se vre ke Joseph pa fè l, m te ka di se sèl Joseph a madan Potifa ki konnen se pa verite. Bondye tou Satan. Men nan lòm m te ka di ke se sèl Joseph a madan Potifa ki konnen se yon manti. Donk tout moun konn se yon verite. Dayè yo wè prèv la. Joseph tou tounen nan lakou a e rad Joseph ret anndan chanm nan. Donk Joseph twouve l nan yon prizon, sè m, frè m. Donk pa gen espwa pou Joseph ankò. Istwa ta dwe fini la. Istwa ta dwe kanpe la. Si yo ta mande Joseph kòman l ap fè soti, Joseph va di, m pa konnen kiyès k ka mete m deyò, m pa gen pèsonn ki pou rele yon avoka pou mwen, m pa gen pèsonn ki pou plede pou mwen, m pa gen pèsonn ke m ka peye, m pa gen pèsonn m ka di rele pou mwen, m pa gen moun ki pou mande pote manje pou mwen nan prizon. Sètadi ke istwa Joseph la ta dwe fini la. Men erezman, le Dieu tout puissant, amen, te foure men l nan dosye a, li te kanpe avèk Joseph, e Joseph te soti ladan l. M ap di w gen yon lòt istwa ankò ki te sanble fini, istwa Estè te sanble fini. Estè, yon òfelen. Yon òfelin ke Estè ye, Estè pa gen manman, li pa gen papa. Kiyès k avè l? Se yon kouzen. Estè pa menm nan peyi l, se yon peyi etranje. Èske se vwayaje li te vwayaje? Non. Estè te an esklavaj. Se depòte yo te depòte fanmi Estè. E pami moun yo te depòte an Izrayèl, Estè te konte pami moun yo te depòte yo avèk Madoche. Donk la, yo vin twouve yo an esklavaj. Donk yo pa nan peyi yo. Yo sou kote yon lòt gouvènman k ap fè yo pase mizè, k ap fè yo travay. Ou ka imajine ke Estè, ki gen yon kouzen k avè l, kouzen an se mande l al mande devan palè a pou l bay Estè manje. Donk lè Madoche pa rantre anyen, Estè pa jwenn anyen. Donk pa gen okenn pòt la pou Estè devni kèlken. Kisa Estè ka devni kòm esklav? Men erezman, gon Bondye konn chanje sitiyasyon, gon Bondye konn chanje istwa. Alelouya! Istwa Estè pral chanje an rèn, istwa Jozèf pral chanje an premye minis. Èske w kwè nan Bondye sa? E Labib di m ke Bondye pa chanje, li pa gen òm de varyasyon lakay li. Si yè l te chanje istwa Jozèf, li ka fè l pou ou, jèn gason. Si yè l te chanje istwa Estè, li ka fè l pou ou, jèn fi. Donk sa pa rete la, gen anpil lòt istwa ki te sanble fini. Èske w pa imajine yon nèg ki te gen 38 an bò pisin, se ke nèg sa fè tout vi l menm malad. Nèg fè sa plis tan jèn li bò pisin nan. Imajine yon moun ki gen 38 an depi ke li kouche bò pisin. Labib pa di l gen 38 an malad. M pa konn konbyen tan l gen depi l malad li potko vin bò pisin nan. Men yo di l gen 38 an depi l kouche bò pisin nan. Donk pandan tout tan sa yo, pandan 38 lane misye ap fè tantativ pou li desann nan dlo a, Labib di m ke pa gen pèsonn ki pou mete l nan dlo a. A chak fwa l ta vle pou ale, misye di konsa gen yon nèg ki pi enganm, gen yon moun ki pi dye, ki gentan rive avan l. Si w gen 38 an, lè w te gen premye ane ou pa t kapab, lè w te gen 2 ane ou pa t kapab, lè w te gen 3 zan kouche ou pa t kapab, lè w te gen 5 an kouche ou pa t kapab, lè w te gen 10 zan kouche ou pa t ka lage kò w lan dlo a, lè w te gen 20 an kouche ou pa t ka lage kò w lan dlo a, imajine ke yon nèg ki gen 38 an, se si e sèten, nèg sa vin pi mal, nèg sa vin pi mèg, li vin pi chèch, nèg sa vin manke fòs nèt. Donk, pa gen espwa ankò pou misye ta geri, paske lè l te gen 10 an, li pa t kapab, e kounye a li gen 38 an bò pisin nan. Donk, li pa gon matant, li pa gon tonton, li pa gon kouzen, li pa gon kouzin, li pa gon frè, li pa gon sè, li pa gen pèsòn ki pou lage l nan dlo a. Kot fanmi li? On ne sait pas. Kote zanmi l yo? On ne sait pas. Kote vwazen, vwazin? On ne sait pas. Kot moun li te konn ede lè l te gen fòs yo? On ne sait pas. Nou pa konnen kote yo ye. Men yon sèl bagay nou konnen, misye gen 38 an la, li pa jwenn pèsòn lage l nan dlo a. E piske l pa jwenn pèsòn pou lage l nan dlo a, misye fè 38 an la. Donk, ou ka imajine ke istwa a te sanble fini, misye t ap fè vi l bò pisin, li t ap fè vi l paralize, li t ap fè vi l kokobe. Men lefè ke le Dieu Tout-Puissant, lefè ke Bondye ke anyen pa enposib pou li a te kwaze a misye bò pisin nan, Jezi Kris te di misye pran nat li, leve, mache. Imedyatman li te leve, istwa a chanje, istwa a chanje. Misye va rakonte, l a di yon jou ke mwen te kouche bò pisin pandan 38 an, men m geri jodi a. Estè va di yon jou m te nan lamizè, men kounye a m se rèn. Jozèf va di yon jou ke m te nan prizon, m te esklav, men kounye a m se premye minis. Sètadi ke Dye chanje istwa. Donk, nou wè ke Bondye chanje istwa o fil dè tan. Donk, Bondye kapab, sè m, frè m, li ka fè l pou ou si sèlman ke w kwè l. Donk, si n ta kouri pou n ta rantre, ann al gade ankò ki istwa ke Bondye chanje, pou pa panse se sèl istwa la ke Bondye pral chanje. Bondye te chanje istwa yon moun tankou Sara ki te gen 90 an, li pa ka fè pitit. M pa konn konbyen ane maryaj Sara te genyen. M pa konn si w gen 1 an de maryaj, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, 9 an, 10 an, 12 an, menm si w ta gen 20 an de maryaj, on ne sait pas. Donk, men sèl sa m konnen ke w ka gen yon nonb de maryaj ke w poko gen yon pitit. Men m ap di w ke te gen yon moun ki te rele Sara. Sara, donk, lè Sara genyen 45 an, se ke Sara monopòz. Donk, Sara fè 45 an ankò, li pa wè règ li. Donk, ou ka konprann, a 45 an, Sara, règ Sara kanpe. Sara pa wè anyen le mwa ankò. Donk, Sara fè 45 ane ke li pa wè règ. Lè w pran 45 ane, ann pran 12 miltipliye pa 45. Bon, m pa konn konbyen li ye, paske m pa matematisyen. Men lè m pran 12 miltipliye pa 45, ou wè kò nonb de mwa ke Sara genyen depi ke li pa janm wè mansyèl li le mwa. Epi li kwaze avèk Bondye sa. E Bondye sa te debake lakay li yon lè, li te chanje istwa Sara. Donk Sara ka di, yè m te steril, men jodi a m gen yon pitit gason. M pa konnen kisa w ye. M te gen yon moun ankò, wi, m ta site pou ou ki se Àn. Àn te rive yon lè, bagay la te twòp pou li, te gen yon Penina k t ap nwi l. Penina t ap pètibe Àn, Penina t ap twouble Àn, Penina t ap rann lavi Àn san sans, t ap joure Àn manman minèt. Dat ou mare ou pa ka gen yon pitit, ou pa wè mwen menm m ap grennen pitit bay Elkana, ou menm kot pitit ou fè. Donk m pa konnen kisa ki te twouve Àn. Kòman Àn te ye, men gon lè Àn te di non, sèt fwa si fò m kwaze ak Bondye sa dan lapriyè. Fè m, amèn, alelouya. Fè m, amèn, fò m kwaze ak Bondye sa ki konn bay pitit la. Bondye ka chanje sterilite an fekondite a. Fò m kwaze ak Bondye sa pa lapriyè, paske m konn Bondye sa konn chanje istwa. E kòm Labib di m li pa chanje, li pa gen onm de varyasyon lakay li, il est le Dieu immuable. Donk, piske li pa chanje, amèn, alelouya, m pral kote l pou l chanje istwa lavi m. E reyèlman, Àn te rantre dan lapriyè, istwa Àn nan te chanje. Jèn fi, jèn gason, m pa konn kisa w ap travèse, men m vin di w istwa ka chanje. M pa konn petèt yo fè kantik sou lavi w, yo tire pwen sou ou, yo rakonte anpil bagay sou dosye w la k poko ka debloke a. M pa konnen kisa w genyen kòm pwoblèm, petèt yon maryaj, petèt yon viza, petèt yon kay, petèt yon biznis, petèt yon mizè, petèt yon povrete, petèt ke nan woule nan kwen kay kay moun. M pa konnen kijan bagay la, petèt ou fin marye se kay moun ke w rete. M pa konnen kòman sa ye. M pa konnen kijan de difikilte ke w ap travèse. M pa konnen kòman dolans ya ye. M pa konnen kòman toumant la ye. M pa konn depi kilè w ap pran echèk. M pa konn depi kilè w ap kriye. M pa konn depi kilè bagay la nwa pou ou. M pa konn depi kilè w ap fè bwas pou sòti men w pa ka sòti. M pa konn depi kilè w ap lonje men ba moun, pa gen pèsòn ki ede w. M pa konn depi kilè w ap rele moun, w ap ekri moun men pa gen pèsòn ki pote w sekou. M pa konn depi kilè on moun di l t ap ede w men l bliye si l te di sa. Y ap tann se mande pou mande, y ap tann se plenyen pou plenyen. Men m vin di w gon Bondye konn chanje istwa. Gon Bondye konn, alelouya, makota dabashaya. Gon Bondye konn chanje istwa. Jèn fi, jèn gason, mesye, madam, gon Bondye konn chanje istwa. Se kot Bondye sa nou pral apwoche. N ap mande w si sèlman si ou kwè l, jèn fi, li ka chanje istwa apre priyè sa. Li ka chanje istwa apre priyè sa, jèn gason, li ka chanje istwa. Li ka, amèn. Bondye ka fè w di yè. Alelouya. Jèn fi, m pa konnen kòman sa te ye. M pa konn si ou te fè plizyè priyè deja. M pa konn si ou te pran montan ou te fè jèn deja. Men m vin di w, amèn, au son de ma voix, sous l'onction de mon appel et sous l'onction du Saint-Esprit, mwen vin di w ke ou ka di yè. Apati de priyè sa, ou ka di yè. Ou ka di yè m te konsa, men jodi a, Dieu a fait grâce. Alelouya. Ou ka di yè, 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 yè. Yè, men kòman sa te ye, men jodi a, men sa Bondye fè. Amèn, alelouya. E si w kwè l, ou mèt kòmanse tape menm. Ou mèt di yè, yè, yè. M ta renmen moun ki gen lafwa menm ekri anba live la, ekri anba videyo a, di yè, yè, yè. Alelouya! Èske gen moun ki kwè ka di yè? Men jodi a, yè, jodi a. M pa konnen, mete 3 ti pwen dèyè l e ke Bondye li menm mete rès la. Epi w di yè, m te, ti pwen, ti pwen, jodi a, men, jodi a, ti pwen, ti pwen. Bondye va konble rès la. Bondye konn kisa w ap travèse, li konn kisa l pral fè, men sèlman ke ou kwè l. Depi w kwè l, jèn fi, li posib nan semèn sa menm, li posib nan mwa sa menm, li posib nan ane sa. M vin di w ke si sa ou bezwen Bondye fè pou ou a, si istwa pou chanje a, si se lòm ki t ap chanje l, li ta dwe pran 12 an, li ta dwe pran 13 an, li ta dwe pran 5 an, Bondye ap fè l ane sa. Alelouya. Si l ta dwe pran tout 12 mwa, si se 12 mwa li ta dwe pran pou l fèt, Bondye ap fè l nan mwa sa. E amèn. Si se 52 semèn li ta dwe fèt pou l fèt, Bondye ap fè l nan semèn sa. Alelouya. Alelouya. Li se 7 jou l ta dwe pran pou l fèt, Bondye ap fè l nan grenn jou sa. Alelouya. Si se 24 è l ta dwe pran pou l fèt, si se yon jou l ta dwe pran, Bondye ap fè l nan inè. Si se tout tan, amèn, 60 minit te dwe pran pou l fèt, Bondye ap fè l nan yon minit. Amèn. Si 60 segonn l ta dwe fè, Bondye ap fè l nan yon segonn. Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Kantite tan, si l ta dwe pran 2 zan pou l fèt, m di w Bondye ap fè l nan yon sèl ane. Paske Bondye pa gen anyen ke l pa ka fè. Pa bliye ke sè m, frè m, avèk Bondye, enposib pa egziste. Si w kwè avèk Bondye, enposib pa egziste. Tape ke yè m te konsa, men jodi a Dye a fè gras. Jodi a Bondye fè gras. Jodi a Bondye fè gras m marye. Jodi a Bondye fè gras m vwayaje. Jodi a Bondye fè gras m gen pitit la. Jodi a Bondye fè gras m gen kay la. Jodi a Bondye fè gras m gen rezidans la. Jodi a Bondye fè gras m gen djòb la. Jodi a Bondye fè gras m gen lekòl la. Jodi a Bondye fè gras m gen kay pou m rete. Jodi a Bondye fè gras m gen kay nan fèm. Jodi a Bondye fè gras m gen machin nan. Jodi a Bondye fè gras m gen pitit la. Jodi a Bondye fè gras m gen mari mwen, m gen madanm mwen. Jodi a Bondye fè gras. Alelouya. Amèn glwa Jezi. Lekòl la peye, inivèsite a peye. Jodi a Bondye fè gras m pa malad ankò, m pa al lopital ankò, m pa gen kis ankò, m pa gen enfeksyon ankò, m pa gen doulè ankò, m pa gen flibòm ankò, m pa gen sida ankò, m pa gen sifilis ankò, m pa gen anemi ankò. Dye fè gras. Alelouya. Pèsekisyon sa kanpe. Dye fè gras, ènmi sa k t ap nwi m nan fyèl li pete. Bondye fè gras, li delivre m, li rache m anba kan ènmi an, li retire m nan boutèy la, li retire m nan krich la, li retire m nan galon an. Dye fè gras, paske yè ènmi an t ap domine m, men jodi a l pa kapab ankò. Yè m te anba pouvwa baka, men jodi a l pa kapab ankò, paske Bondye fè gras. Èske w kwè ke Bondye, amèn, kapab chanje? Pa bliye ke nan priyè nou te fè, nou te di lagras, se ke se yon favè ke w pa merite. Se yon bagay ke Bondye fè w ke w pa merite. E lefèt ke, amèn, alelouya, Bondye se Bondye de gras la menm, li renmen fè moun gras, paske tout sa w pa merite, Bondye anvi ba ou l menm. Paske se sa li ye menm, li se Bondye de gras la. Jèn fi, jèn gason, m ap di w Bondye ka chanje sitiyasyon an. Bondye m nan pa chanje non, li pa chanje. Gon lè l te chanje istwa lavi m, li ka chanje l pou ou, alelouya. Gon lè l te chanje istwa manman w, li te chanje istwa yon fanmi, li ka chanje istwa w. Gon lè l te chanje istwa Estè, li ka chanje istwa w. Li te chanje istwa Madoche, e li ka chanje istwa, alelouya. Li te chanje istwa Rit, li ka chanje istwa, amèn, alelouya. Li ka chanje istwa yon payèn ke Rit te ye, men li chanje istwa Rit, li ka chanje istwa, li te chanje istwa, amèn, Arab, li ka chanje istwa. Èske w konnen Bondye sa abitye chanje istwa moun deja? Se pa sou l ap eseye, li te chanje istwa David yon lè, li ka chanje istwa w, li te chanje istwa Samyèl yon lè, li ka chanje istwa, li te chanje istwa Àn yon lè, li te chanje istwa Jozèf, istwa Estè, li te chanje istwa yo e yo te gen yon lòt bagay a rakonte. E jodi a moun ka di Bondye, Bondye, jan w te fè l pou Estè a, jan w te fè l pou Àn nan, jan w te fè l pou Sara, fè l pou mwen, jan w te fè l pou Jozèf la, fè l pou mwen, jan w te fè l pou Rebeka, fè l pou mwen, jan w te fè l pou Abraram nan, fè l pou mwen, jan w te fè l pou pèp Izrayèl la, fè l pou mwen. Donk, gen anpil moun ki gen egzanp de la Bib ke y ap di, e fè l pou mwen, jan w te fè l pou entèl la, sètadi ke moun sa yo se moun ke Bondye te chanje istwa yo, ke moun ka pran yo kòm modèl lè y ap lapriyè. Men m vin di w jodi a, jèn fi, jèn gason, mesye, madam, Bondye ka chanje istwa w lè moun ap lapriyè tou pou yo gen w kòm modèl, pou yo gen w kòm echantiyon, pou yo di, e Bondye, jan w te fè l pou entèl la, fè l pou mwen non. Sa se pou m di w jèn fi yo ka site non nan priyè, jèn gason yo ka site non nan priyè, mesye yo ka site non nan priyè, madam yo ka site non nan priyè, si e sèlman si ke w kwè ke Bondye ka chanje sitiyasyon pou ou, li ka chanje istwa lavi ou. Alelouya, èske w kwè, èske w kwè, èske w kwè? M santi, m santi m challenge la, m challenge lespri w ase, m santi ke reyèlman gen moun la k ap moute, k ap moute, ki wè ke se pa sou li Bondye eseye. Non, se pa sou ou l eseye, li konn fè l, li ka fè l, li ka refè l ankò. Ou pa premye moun ke Bondye ap eseye chanje istwa. Non, ou pa premye moun, se pa sou Bondye ap fè esè la. E piske li konn fè l, li ka fè l, l ap refè l ankò. Nou te chante pou di sa twò piti pou Bondye m nan, paske Bondye m nan konn fè l, li ka fè l, li ka refè l ankò. Jèn fi, jèn gason, mesye, madam, Dye kapab chanje istwa lavi w jodi a menm si w kwè l, nan semèn sa menm si w kwè l, nan mwa sa menm si w kwè l, nan ane sa menm si w kwè l, nan moman sa, nan sezon sa menm si w kwè l. Alelouya, amèn, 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 amèn. M gon pouse pou m di yon bagay estwòdinè avan m priye. Yon bagay ki estwòdinè ke m santi pou m di w. Lè Bondye ap chanje istwa w, Bondye pa bezwen okenn kontak. Lè Bondye ap chanje istwa w, Bondye pa bezwen okenn pòt ki ouvri. Lè Bondye ap chanje istwa w, Bondye pa bezwen konnen kisa moun ap fè, kisa moun ap di. Non, Bondye pa bezwen sa. Lè Bondye ap chanje istwa w, Bondye pa bezwen èd. Ou pa bezwen di, bon, m pa gen moun lòt bò, kòman Bondye ap fè chanje istwa m voye m vwayaje la a? Bon, m pa gen moun k ap tra. Non! Lè Bondye ap chanje istwa w, li pa bezwen okenn moun menm. Li jwenn manman, papa l ap itilize. Li jwenn sè, frè l ap, li jwenn kouzen, kouzin l ap itilize. Li jwenn matant, tonton l ap itilize. Li pa jwenn pèsonn tou l ap pran yon etranje. Paske lè Bondye bezwen fè yon bagay pou moun, menm ènmi. dèmi w, li ka fè ede w. Wi, e sa Labib di, lè Bondye jwenn kè yon moun, lè Bondye jwenn yon moun ki nan sans li, menm ènmi li mete sou wout la. Labib pa di ki ènmi, a kapab se ènmi pa w oubyen ènmi Bondye, menm ènmi w l ap mete sou wout ou pou ede w nan sitiyasyon an. Paske Bondye vle chanje istwa. Lè Bondye jwenn lafwa yon kote, li jwenn yon moun ki kwè nan li, yon moun ki gen lafwa tout bon vre, Bondye chanje istwa a. San entèvansyon doktè, li ka chanje istwa a. M pa konn depi kilè w malad, m pa konn depi kilè w ap soufri. San entèvansyon doktè, li ka chanje istwa a. Alelouya. M pa konnen kòman w ta anvi marye a. M vin di w san èd moun, san moun, san w pa fè tilititi, san w pa fè sa w te dwe pa fè. Alelouya. Bondye ka chanje istwa a. M pa konnen kòman, amèn, ou nan povrete, ou nan mizè. M vin di w san travay, Bondye ka chanje istwa. Paske li ka louvri yon pòt la pou w jwenn yon djòb w ale. Li ka louvri yon pòt la epi li fè moun vwayaje, li fè moun fè w vwayaje epi amèn. Epi sa pase. Li ka rive yon pwogram nan epi se pwogram nan ouvri jis pou ou menm pou w jwenn lajan. Epi w jwenn lajan epi lavi w chanje. Amèn glwa Jezi. Ou ka sèlman rankontre yon zanmi, rankontre yon moun yon kote, epi moun sa fè w souri pou tout rès vi w sou latè. Paske lè Bondye bezwen chanje istwa w, Bondye ap itilize nenpòt sa l jwenn sou chemen an. Jèn fi, jèn gason, pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. M pa konn si w gade A, ou gade devan, dèyè, ou gade A plis B o kare, ou pa wè okenn pòt de sòti, ou pa wè kòman istwa ka chanje. Ou wè istwa fini, istwa sanble fini, fini. Alelouya! Gen yon tèks chante pou l di, istwa te sanble fini, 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 men Bondye fè l. Alelouya! M pa konn si jèn fi pa w la, istwa sanble fini, fini. Jèn gason, m pa konn si sanble fini, fini. Madam, mesye, m pa konn si sanble fini, fini. Men, amèn, menm si l ta sanble fini, fini, m deklare ke Bondye fè l pou ou. Menm jan l te fè l pou ou te a, ke l fè l pou ou. M pa konn kòman w ap travèse, m pa konnen kòman istwa long, m pa konnen kòman temwanyaj yo difisil, m pa konnen kòman bagay yo te rèd pou ou, men m vin di w ke Bondye fè l pou ou. Ke Bondye m nan chanje istwa w, jèn fi. Ke Bondye m nan chanje sitiyasyon w ap viv la, jèn fi. Ke Bondye chanje l pou glwa non li. Alelouya. M pa konn kòman w ap kriye, m pa konn kòman dolans ya ye, men m deklare o non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt la, piske w kwè l, ke Bondye chanje istwa sa pou temwanye. Amèn, alelouya. Sa fè ke m ap mande w, pataje l a yon moun ou konnen gen yon istwa ki difisil. Pataje l a yon moun ou konnen gen yon istwa ki tèt chaje. Alelouya. Pou l kapab jwenn priyè sa. E ou menm tou, pa bliye abone si w poko fè sa. M ap di w ke an verite pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Amèn, amèn. M ta renmen yon moun la ta pran pozisyon pou di Bondye chanje istwa sa pou mwen non. Chanje l, chanje l, chanje l. M ta renmen yon moun k ap di mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè. Amèn, mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè, mwen kwè. E depi w ap di sa, alelouya, se pou istwa a chanje. Se pou istwa a chanje. Depi w kwè l, se pou istwa a chanje. M deklare sou lavi w jèn gason ke istwa a chanje. Mesye, madam, ke istwa a chanje. M pa konnen ou menm ki aletranje ki istwa w bezwen chanje. Petèt se yon travay, petèt se yon djòb, petèt se yon rezidans, petèt se yon papye ou bezwen, petèt se mari w bezwen antre, petèt se madanm ou bezwen antre, petèt se yon pitit ou bezwen antre, petèt se yon fanmi ou bezwen antre, petèt ke, alelouya, ou lòt bò a, men kòb bil sèlman, amèn, fò w pa ka reponn a bezwen fanmi lan, m deklare ke Bondye chanje istwa. M pa konnen petèt ou lòt bò, men ou toujou gen moun ki malad, mari w malad, pitit ou malad, fanmi w malad, gen kòb w ap depanse, ke Bondye chanje istwa. Alelouya, m deklare ke Bondye chanje istwa pou ou. Ou menm k ap tande m an Ayiti, ke Bondye chanje istwa pou ou. Ou menm k ap tande m aletranje, ke Bondye chanje istwa pou ou. Men kèlkeswa peyi kote w ye a, ke Bondye chanje istwa antanke imigran kote w ye a. M pa konnen kòman strès peyi a ye, men ke Dye nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, chanje istwa lavi w. Èske w kwè l? Èske w kwè l? Èske w kwè l? Mwen leve men m devan twòn nan, menm jan men fizik mwen leve. Pandan w ap tande vwa sa, se pou men espirityèl la leve pou ou nan non Jezi Kris. Se pou men m devan twòn nan pou ou. Se pou men, amèn, se pou Bondye wè gon men ki kanpe, gon men ki alabrèch pou ou, alelouya, k ap kriye, amèn, ke istwa chanje, ke istwa chanje, madam, ke istwa chanje, jèn gason, ke istwa chanje, se pou gon lòt bagay pou rakonte, se pou gon lòt istwa, amèn, ke w chanje paj nan istwa, amèn, alelouya, ke w chanje paj nan dokiman w t ap li a, dokiman ki t ap fè w kriye a, alelouya, paj ki t ap fè w kriye a, paj ki t ap fè w kriye a, paj ki te fè w strese a, paj ki te fè w pa ka dòmi an, paj ki te fè moun ap pale w mal la, paj ki te fè moun ap kritike w la, paj ki te fè moun pa vle wè w la, paj ki te fè w ap mache men w wont lan, alelouya, paj ki te fè w pa gen okenn repons pou bay lè yo poze w kesyon an, mwen deklare dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke Bondye chanje paj sa, alelouya, ke Bondye ba w lòt paj k ap fè w souri. Yon paj ke w ka di moun, venez contempler les œuvres de l'Éternel, venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. M ta renmen gen yon jèn fi, yon jèn gason, mesye, madam, k ap di, vini kontanple, vini wè sa Bondye fè pou mwen. E sa fè m deklare, alelouya, se pou Bondye chanje lòd dè choz, ke Bondye chanje istwa. Daniel pral di, c'est Dieu qui change les temps et les circonstances. Alelouya, ke Bondye chanje sikonstans ou ladan l lan, ke Bondye chanje istwa lavi w. Alelouya. Glwa a Jezi, gon Bondye konn chanje yon jèn fi, gon Bondye konn chanje jèn gason. Èske w kwè l? Èske w kwè l? Èske w kwè l? M deklare nan non Jezi Kris, m deklare sous l'onction de mon appel, sous l'onction du Saint-Esprit, amen, alelouya, antanke oint de l'Éternel choisi par Dieu, antanke oint de Dieu choisi, antanke apwouve, antanke oint de l'Éternel approuvé par les hommes, alelouya, piske Bondye mandate n pou sa, m deklare sou lavi w ke istwa chanje, m deklare sou nanm ou ke istwa chanje, m deklare nan mezon an ke istwa chanje, m deklare nan vi ekonomik ou ke istwa chanje, m deklare nan vi sosyal ou ke istwa chanje, m deklare nan vi entèlektyèl ou ke istwa chanje, m deklare nan vi sosyal ou, nan vi santimantal, nan vi matrimonyal ou, ke istwa chanje, m deklare nan vi ekonomik ou ke istwa chanje, ke istwa chanje, istwa fò ap kriye a ke l chanje pou manifeste la gloire de Dieu, ke l chanje pou manifeste la puissance de Dieu, ke istwa chanje pou yo konnen w gon Bondye, ke istwa chanje pou yo konnen se sèvant Bondye w ye, se sèvitè Bondye w ye, ke istwa chanje pou yo konnen w gon Bondye pwisan w ap sèvi, alelouya, ke istwa chanje pou yo konnen Bondye w la pa chanje, non. Alelouya, ke istwa chanje. Bondye konn chanje tan, Bondye konn chanje sikonstans lan. Se pou l chanje istwa w ap viv la. M pa konnen kòman yo rakonte l, m pa konnen kòman yo di moun li. Gen de istwa w ap viv ladan l, gen de peryòd ou pase, moun tèlman konnen l, yo rakonte l pi byen pase w. Lè yo jwenn zanmi yo, yo di men kòman entèl ye wi, men kòman entèl nan mizè, men kòman entèl bloke, men kòman entèl anvi marye wi, men kòman entèl anvi gen pitit wi, men kòman, men kòman, men kòman, men sa k fè entèl pa ka gen pitit, men sa k fè l pa ka marye a, men sa k fè l pa ka gen kay la, men sa k fè l t al lòt bò l tounen an, men sa k fè l lòt bò l pa ka ite. Yo kòmanse rakonte de istwa, pafwa sa yo di a vrè, pafwa l pa vrè, yo envante, yo mete, paske y ap rakonte istwa w ap viv la, men o non pwisan de Jezi, se pou moun sa yo gen lòt istwa pou yo rakonte, se pou yo di alelouya, Bondye fè l, Bondye fè l, Bondye fè l, Bondye fè l. Jèn fi, ke Bondye fè l pou ou, jèn gason, ke Bondye fè l pou ou, mesye, madam, ke Bondye fè l pou ou, ke Bondye fè l pou fanmi lan, ke Bondye fè l pou kay la, ke Bondye fè l pou mari w, madanm, ke Bondye fè l pou mari w, ke l fè l pou pitit ou a. Jèn gason, mesye, mesye, ke Bondye fè l pou madanm ou, ke Bondye fè l pou madanm ou, ke l fè l pou pitit ou, ke l fè l pou manman w. M pa konnen ki jan de istwa ye, m pa konnen kòman istwa anpeche w dòmi, men kon Bondye konn chanje istwa nan yon moman, nan yon moman, nan yon sèl jounen. Bondye chanje lavi Jozèf, Jozèf soti nan prizon dan limedya, e nan menm jounen an, pa nan demen non, pa nan demen non, nan menm jounen an, amèn, Jozèf gentan moute kòm chèf, Jozèf gentan moute kòm dezyèm chèf nan peyi a. Amèn, Bondye chanje l nan istwa. Nèg la te ret 38 an bò pisin nan, nan yon jounen Bondye fè sa pou li. Alelouya. Amèn, dam 12 an pèt de san, nan yon moman, li touche wòb la, istwa chanje, istwa chanje, istwa chanje. Li te ka di, yè, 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 m te gen yon 12 an pèt de san, men jodi a, Bondye fè l, Bondye fè l. M santi pou m di w, alelouya, m pa konn konbyen tan ke w genyen, men yon sèl bagay ke m konnen, au son de ma voix, Dye ap chanje istwa w la. Dye, amèn. M santi pou m di w, m mandate pou m vin di w sa, wi. M mandate pou m vin di w sa. Se vre vre m pale avè w. Se vre vre m priye avè w. Se vre vre m deklare sou lavi w. Alelouya. L'Esprit de Dieu l'Éternel est sur moi. Mwen pwoklame delivrans ou. M pwoklame libète w. Amèn. Paske pawòl la pral di, L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car il m'a oint pour apporter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance. Alelouya. Lespri Senyè a sou mwen. Li voye m anonse bòn nouvèl la. E youn nan bòn nouvèl ke m gen pou ou, Bondye ap chanje sitiyasyon an. Si w dakò kwè l konnya. Si w dakò kwè l, amèn. Pa aksepte se Bondye ki mete w la. Gen anpil bagay ke nou pa chanje. Nou admèt ke se Bondye ki mete n la, se Bondye ki fè n malad, se Bondye ki fè n pa ka ban n pitit, se Bondye ki pa ka marye nou, se Bondye ki pa vle n marye, se Bondye, se Bondye, se Bondye, se Bondye. M vin di w non, se pa Bondye. E bòn nouvèl ke m gen pou ou, Bondye di m pou m di w, si w kwè l ap chanje sitiyasyon an madam, l ap chanje l mesye, si w kwè l ap chanje l jèn fi, si w kwè l ap chanje jèn gason, si w kwè l ap chanje l makotarabashaya, remasutakabaya, e m deklare o non de Jezi, nan dimansyon de fwa ke w kwè l la ke Bondye chanje l, yo te chanje istwa dam pèt de san, istwa nèg bò pisin nan, istwa Estè, istwa Jozèf, istwa Àn, te chanje istwa Sara, te chanje istwa Bib la, istwa David k ap kouri devan Golyat nan tout raje, men Bondye chanje istwa. Bondye p ap pran tan. E li pa bezwen moun. Li pa bezwen moun non. Pa gon moun li bezwen dirèk non pou l chanje istwa la. Que Dieu change ton histoire. Aujourd'hui même, à l'instant même, au son de ma voix, au nom de Jésus. Gen istwa pou chanje, se yon moun pou rankontre. Menm si w pa gen moun sa nan fanmi w, men Bondye genyen l lakay li. Alelouya. E piske l nan mond lan kote l ye a Bondye ap jwenn li. Paske Bondye lè l bezwen chanje istwa pa gen anyen l pap fè. Lè Bondye bezwen chanje istwa si se nan yon lanmò pou ale, lanmò ap fèt pou ale nan lanmò pou rankontre yon moun. Si se nan yon maryaj ou prale, Bondye ap fè maryaj la fèt. Si se nan yon fiyansaj, si se nan yon vèy, si se nan yon match foutbòl, m pa konnen si se nan yon mache, m pa konnen si se legliz, si se nan yon sèvis, nan yon vèy de nwi, nan yon jèn, m pa konnen. Men depi Bondye vle chanje istwa, l ap chanje istwa. Jèn fi, jèn fi m vin di w ke Dye gen volonte a deja. Souvan fwa anpil bagay nou bezwen, nou toujou di èske Bondye vle? èske Bondye vle? E sa fè gon te chante, li di, Mèt, si tu veux. Mèt, si w vle, ou kapab fè l. Di yon mo sèlman, Mèt, si ou vle, ou ka geri m. Sa vle di, otè a doute de volonte a. Otè a konnen Bondye kapab, men l mande Bondye si ou vle, pa konn si Bondye vle. M vin di w ke Bondye vle soti nan sa. Sa fè l voye m di w ke depi w kwè l, l ap chanje l jodi a. L ap chanje l nan semèn sa. L ap chanje l nan mwa sa. L ap chanje l ane sa. M pa konnen kòman l ye, men m vin di w Bondye ap chanje sitiyasyon an si w kwè l. Sa fè ke mwen deklare sou lavi w ke istwa a chanje. Èske w kwè l? Èske w ap resevwa l? Ke istwa a chanje. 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 Amèn. Ke istwa w chanje. Ke w gon lòt bagay pou w rakonte. Ke w gon lòt bagay pou w rakonte. Ke w gon temwanyaj tou nèf. Ke w gon bagay pou w di nan fen dane a. Amèn. Alelouya. Ke w gon bagay pou w di an desanm. M pa konn ki temwanyaj ou te genyen an desanm ane pase. Men ane sa a, temwanyaj ou dezire a, temwanyaj ou swaf la, temwanyaj ou bezwen an, ke Bondye fè l pou ou. Ke Bondye fè l pou ou. Ke istwa chanje nan non Jezi. Istwa chanje nan non Jezi. M pwoklame delivrans ou, m pwoklame libète ou, m pwoklame delivrans ou, m pwoklame libète ou, paske Lespri Senyè a sou mwen. M pwoklame libète, m pwoklame delivrans ou, m pwoklame gerizon. Ke w gon bagay pou rakonte nan fen dane, ke w gon istwa pou rakonte, alelouya, ke w gon amèn, yon evènman pou rakonte, ke w gon bagay Bondye fè pou ou ka fè moun kontan, ka fè moun rejwi, ka fè moun bat men, ka fè moun di alelouya, ka menm fè moun ranpli anndan legliz la pou rakonte sa Bondye fè pou ou, kot Bondye soti avè w, ke istwa chanje pou glwa non Bondye, ke istwa chanje pou ènmi an wont, ke istwa chanje, ke istwa chanje pou ènmi an fè bak, ke istwa chanje pou ènmi an konfese se Bondye l ak Bondye, ke istwa chanje pou kè w kapab kontan, ke istwa chanje pou lajwa ka anvayi nanm ou, ke istwa chanje pou ka gwosi, ke istwa chanje pou ka an jwa, ke istwa chanje pou ka gen fòs pou fè sèvis Bondye, ke istwa chanje pou ka gade ènmi an nan zye, ke istwa chanje pou ka di ènmi an se Bondye w l ak Bondye, ke istwa chanje pou ka frape estomak ou pou di se Bondye m nan k Bondye, ke istwa chanje pou ka pale de Bondye w la. Amèn. Sa ti pou m di la, gen moun si istwa pa chanje, gen de fanmi li p ap janm ka di yo Bondye bon, gen moun li p ap janm ka di yo antre, men m deklare o non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt, ke istwa chanje pou ka pale a fanmi sa, ke istwa chanje pou ka pale nan zòn nan, ke istwa chanje pou ka, amèn, pou ka mache tèt wot nan zòn nan, ke istwa chanje pou gon bèl kay pou rete, ke istwa chanje pou gon bèl machin pou woule, ke istwa chanje pou vwayaje a, ke istwa chanje pou gen pitit la, ke istwa chanje pou marye a, ke istwa chanje pou gen rezidans lan, ke istwa chanje pou gen travay la, ke istwa chanje pou jwenn djòb la, ke istwa chanje, alelouya, pou jwenn pwomosyon an, ke istwa chanje, Bondye reyalize tout choz, amèn, ke istwa chanje pou souri atò, ke istwa chanje pou kite lopital la, ke istwa chanje pou fanmi w ki te malad la geri, ke istwa chanje. Ke w gon lòt bagay rakonte. Ke w gon lòt bagay a di. Alelouya. Èske w kwè sa? Amèn. Ke istwa w chanje e sa va temwanye grandè Bondye. Lè istwa chanje, sa va sèvi yon louwanj pou Bondye nou an. Lè istwa chanje, sa va sèvi yon glwa pou Bondye nou an. Lè istwa chanje, se ènmi an k va wont, men nou menm nou va kontanple la glwa de Dye. M santi pou m adrese Bondye yon priyè pou ou, men m kwè deja istwa chanje. Mwen kwè l chanje deja dans la spiritualité. Depi w kwè l, w ap wè l materyalize. La Bible dit tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Tout sa ke nou mande lè n ap lapriyè, se pou n kwè nou resevwa l deja epi n ap wè li akonpli. Donk, lè n ap mande, c'est le présent. Tout sa n ap mande dans le présent, se pou n kwè li fèt dans le passé, konsa nou va wè l dans le futur. Se kwè l à l'instant, mwen kwè ke m resevwa l deja, ke m deja genyen l deja, epi m ap wè li akonpli. Donk, wè a kapab pran yon minit, li ka pran 2 minit, li ka pran yon segonn, li ka fèt à l'instant. Alelouya. Sa pral depann nan ki dimansyon kò l, kòman w prepare kè w pou w resevwa li. Amèn. M pral priye pou kè w prepare, m pral priye pou w viv li, m pral priye pou tout sa m sot di la, pou w wè l, pou w wè yon istwa k ap chanje. Pandan l ap chanje, w ap gade l k ap chanje, epi se ri w ap ri, w ap gade l k ap chanje, epi se dlo k ap koule nan zye w, w ap gade l k ap chanje, se panse w ap panse, w ap di, o, menm jan tèks de baz ke n genyen an, vèsè kote David pral di, pèp la pral di, lè nou t ap tounen soti an esklavaj la, nou te tankou moun k ap fè yon rèv. Amèn. E sa fè li pral di, Letènèl a fait des choses pour nous, nous sommes dans la joie. Bondye fè anpil bagay pou nou nan jwa. Lè n t ap soti nan esklavaj la, lè tout pèp la ap retounen, nou te tankou moun k ap fè rèv. Yo pa espere ke Bondye t ap fè l pou yo. M deklare byento, se pou tankou moun k ap fè rèv lè w ap marye, pou tankou moun k ap fè rèv lè w wè pitit la fèt, lè w ansent, pou tankou moun k ap fè rèv lè reyalite a ap parèt nan vi w, lè w ap viv la prezans de Dye, la pwisans de Dye, lè Bondye kòmanse chanje sitiyasyon an, se pou tankou moun k ap fè rèv, w ap imajine ke èske se pa nan rèv mwen ye, frape m non pou m wè si m vivan vre, èske se pa reve m ap reve, lè w nan avyon an vre, lè w ap vwayaje a vre, lè w gen kay la vre, lè w gen machin nan vre, lè w ap marye a vre, lè w gen pitit la vre, lè w gen kay la, ou gen rezidans la, m pa konnen kisa w te dezire, kisa w te bezwen, lè w wè ke Bondye ap retire tristès la, l ap met lajwa, l ap retire chagren, imilyasyon an, l ap met lajwa, l ap mete vizaj ou. pwòp, pou kenbe, pou gade moun nan zye. Lè sa w va di, èske se pa nan yon rèv mwen ye? E de ran dlo va koule nan zye w. Se lajwa ki va anvayi kò w, paske Dye ap chanje sitiyasyon an. Li abitye fè l deja, li konn fè l deja, e se pa sou l ap eseye. Bondye ap chanje sitiyasyon an, l ap chanje l, èske w kwè l sèlman? Bondye fidèl la, Bondye reyèl la, Bondye pwisan, Bondye gen tout pouvwa, Bondye gen tout kapasite a. Li pa chanje. Moun li te ye yè a, e sa l ye jodi a. Yè li te konn chanje istwa moun, jodi a l kapab ankò, e m kwè nan non Jezi Kris, l ap chanje istwa w, m kwè nan non Jezi Kris, sa deja fèt wi. E pa l ap non pou m di l fèt nan vou nan non Jezi. Si w kwè l, li fèt nan vou. Alelouya. Bon, e pa fèt l ap fèt non. Si w kwè l, li fèt jodi a. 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 Se pou w kontanple l. Se pou w kontanple l alenstan. Se pou, amèn, moun ki kwè l alenstan, ou kontanple l alenstan. Alelouya. Si w kwè l alenstan, se yon nimewo telefòn, si telefòn ou dwe sone, se pou telefòn nan sone. Si w kwè l alenstan, se yon apèl pou resevwa, se pou resevwa apèl la, se yon vizit pou resevwa, ke w resevwa vizit la. Si w kwè l alenstan, nenpòt mwayen ke Bondye dwe kreye pou l fèt la, ke Bondye kreye mwayen an pou l fèt dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ann nou priye. Makota rabashaya. Yeva suta karabaya konterebo shakarabaya. Yerebo shaya. Ann nou priye. Gloire à Jésus-Christ de Nazareth. Bondye fidèl, Bondye reyèl, Bondye pwisan. Nan lè sa, mwen remèsye w pou chak moun ki gen chans tande vwa mwen. Pou chak moun ke w deja chanje istwa yo. Senyè, m ap mande w nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, se pou yo viv glwa ou. Se pou yo wè istwa k ap chanje. Se pou yo wè paj la k ap vire, Senyè, devan zye ènmi an. Se pou yo wè ènmi an gade l wè entèl k ap li nan yon lòt paj. Se pou tout moun k ap li yon lòt istwa. E kèlkeswa liv ke nou ap li, Senyè, sa nou sot li nan paj 1 an, nou p ap jwenn li nan paj 2. Sa nou sot li nan paj 3, nou p ap jwenn li nan paj 4. E menm si yo ta fè yon brèf rapèl, men yo p ap janm repete menm bagay la. A chak fwa n ap avanse, Senyè, se vè lafen liv la ke n ap avanse. Mwen kwè jèn fi sa, jèn gason sa, mesye sa, madanm sa ki gen chans tande vwa nou, Senyè, se pa istwa la k fini la. Se pa dènye paj nan liv la. Non, li pa gentan rive nan dènye paj, Senyè. Okontrè, gen moun k ap tande m ki pa menm ko nan mitan liv la menm. Petèt se yon 3 paj, se yon 5 paj ki te vrèman di pou li, ki te vrèman soufran, ki te soufrant pou li, Senyè. Moman te vrèman tris, moman te vrèman fatige, moman te vrèman, Senyè, twoublan. Senyè, fason l te ye a, lavi a te san sans pou li. Dlo l t ap koule nan zye l toutan. Chagren, imilyasyon te anvayi l. Wont, laperèz, tout te kouvri l, Senyè. Lavi a te san sans pou li. Lavi a t ap chifonnen l, paske istwa a te sanble fini, fini. Men m konnen ke istwa pa t fini. Se yon paj ki te konsa. W ap chanje paj la, paske w gen ase de kapasite. W ap chanje istwa a. Lefètke l gen chans tande vwa nou, lefètke l gen chans rive sou sa, se si e sèten, li rive nan dènye fraz ki te nan paj la. Non, lavi l pa ka fini konsa. Non, ènmi an pa ka kontinye taye banda. Non, ènmi an pa ka kontinye renye sou li. Se tan pa l pou l souri. Se tan pa l pou l kontan. Mwen di w mèsi deja, Pè. Mwen remèsye w, mwen aksyon de gras a ou menm. Mwen leve non w pi wo ke tout lòt non yo. Glwa, egzaltasyon, lonè, louwanj, remèsiman, tout se pou ou, paske w merite l, ou merite plis ke sa. Wi, ou diy pou sa, Senyè, paske jèn fi sa, jèn gason sa, mesye sa, madanm sa k ap tande vwa nou, Senyè, nou si sèten, Pè, lavi yo chanje. Wi, istwa chanje, yo va gon lòt bagay a rakonte. Istwa chanje, yo va gon lòt istwa a rakonte. Istwa chanje, yo va gon temwanyaj pou yo di men sa Bondye fè pou yo. Men sa Bondye gwo ponyèt la fè pou yo, Senyè. Alelouya, gen moun, Senyè, piske istwa chanje, si e sèten, li p ap rakonte bagay ki mal ankò. Li va di men pitit ke Bondye ban mwen. Li va di men mari ke Bondye ban mwen. Li va di men madanm ke Bondye ban mwen. Wi, piske istwa chanje, li va di yè m te lopital, men jodi a m an sante. Gad jan m ka kouri. Men ane pase m pa t ka kouri. Mwa vè lè konsa m pa t ka kouri. Wi, m kwè jèn fi sa, jèn gason sa, mesye sa, madanm sa, lè l ap rakonte istwa, piske istwa chanje. Amèn, alelouya. Li va di, wi, m rive aletranje. M rive nan peyi ke m te dezire a, peyi m te vle a. Wi, m gen djòb la. Wi, m gen pwomosyon an. Wi, m jwenn ti kat travay la. Wi, m jwenn rezidans lan. Lè, piske istwa chanje. Amèn, alelouya. Gen moun ki va di, pèsekisyon sa kalme. Wi, dyab sa k t ap nwi m nan, Bondye fè l rete nan wòl li. Wi, timoun sa t ap pede malad toutan. Yo pa malad ankò non. Mari m pa malad ankò non. Madanm mwen pa malad ankò non. Pitit fi m nan pa malad ankò non. Pitit gason m nan pa malad ankò non. Li pa fou ankò non. Li rantre lakay li, tèt li dwat, l al travay wi. L al lekòl wi, lekòl timoun yo peye, m peye kay la wi. M pa dwe ankò non. Amèn, alelouya. Li va di, wi, m gen tè pa m, wi, m gon kay kounye a, Bondye ban m kay, m gen chanm kay nan fèm, wi, kounye a. M pa nan woule nenpòt kay moun ankò non, m pa nan pase mizè pran imilyasyon ankò non. Alelouya, glwa a Jezi Kris de Nazarèt. Li va rakonte istwa sa a. Li va di kòman Bondye fè l. Amèn. Mèsi Senyè paske jèn fi a pral rakonte istwa. Mèsi paske jèn gason sa pral rakonte istwa. Mèsi pou chak moun ke ou pral ou bay opòtinite pou al rakonte istwa, pou al di men kòman sa te ye men Bondye fè l. Men kòman difikilte a te ye men Bondye fè l. Men kòman tèt chaje a te ye men Bondye fè l. Men kòman dlo nan zye a te ye men Bondye fè l. Men kòman m pa t ka dòmi Bondye retire m nan sa. Men kòman m pa t ka viv anpè Bondye retire m nan sa. Men kòman lakay la m pa t gen valè men Bondye ban m valè jodi a. Nan fanmi la m pa t gen valè Bondye ban m valè. Nan fanmi la yo te meprize m men Bondye leve m an dinite. Yo pa t gen ban m valè men jodi a Bondye ban m bagay ki fè pou yo ban m valè. M pa t gen valè paske m pa t gen lajan, m pa t gen valè paske m pa t gen machin, m pa t gen valè paske m pa ka ba yo tout sa yo te bezwen. M pa t gen valè malgre m te pi gran, men m te konsidere kòm pi piti paske m pa t ka reponn a bezwen. Men jodi a Bondye ban m valè. Jodi a Bondye mete nan men m. Jodi a Bondye mete nan men m ka reponn a bezwen yo. M se chouchou de la famille. M gen respè nan fanmiy lan, m gen respè nan katye a, m gen respè paske Bondye chanje istwa lavi mwen. Senyè, mwen kwè reyèlman listwa chanje pou letan e letènite. Istwa chanje son souri tout olong de la wout. Istwa chanje son kè kontan tout olong de la wout. Istwa chanje se edmi an k ap regrèt, se edmi an k ap kriye paske nou soti nan wont lan, li soti nan mizè a. Mèsi wi paske li soti nan pousyè a, nan fimye sa l te ye a, nan pousyè sa l te ye a, l soti, l soti, l soti, l soti. M beni non w pou jèn fi sa a, m beni non w pou jèn gason sa a, m beni non w pou mesye sa a, pou madanm sa a. M rann aksyon de gras a ou menm Letènèl dèzame. M rann aksyon de gras a ou menm Dye de gras la, Dye de konpasyon an. M di w mèsi paske w chanje sitiyasyon an. Alelouya! Gade moun ki pral kontan, gade souri ki pral bay. Alelouya! Gade kè moun ki pral kontan, gade temwanyaj ki pral bay. Amèn, paske istwa a chanje, istwa a chanje. Men gen moun ki pral mete men nan machwè, wi. Gen moun ki pral mete men nan machwè yo. Gen moun ki pral reflechi, pral di, a mesye, o, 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 entèl chanje vre, gad sa Bondye fè pou entèl. Amèn, amèn, alelouya. Paske ou fè l pè. Mèsi, wi. Mèsi paske ènmi an pral bwè te vèvenn. Ènmi an pral sezi. Ènmi an pral mete men nan machwè l. Gen ènmi ki pral kriye menm, gen ènmi ki pral etone, gen ènmi ki pral konvèti. Gen ènmi ki pral pann tèt yo menm, pral di, a, a, e pa entèl soti nan fimye sa, nan pousyè sa m te mete l la, nan labou sa m te mete l la, kòman l fè soti nan vye boutèy sa m te mete l, nan vye krich sa m te mete l la, nan poud bwa m te mare l sa, nan tou wòch la m te mete l la, nan vye sous dlo sa, nan kaldas sa m te mete l la, nan galon sa, nan po sa m te mete l la, nan krich sa m te mete l la, kòman l fè soti, jan m vann li a bawon, m vann li a simityè, jan ke m vann li sa, m vann li a kafou, m vann li a pyebwa, jan m vann li a sous dlo sa pou l pa t anyen, kòman l fè kichòy menm? Kòman pòt sa fè louvri ba l pase? Kòman kòd sa fè kase? Kòman l fè reyisi la? Kòman l fè vwayaje la? Kòman, alelouya! Yo va temwanye grandè Bondye, yo va di Bondye wa gran. Bondye, yo va di w gran. Wi, Senyè, mèsi. Mèsi paske pral gen yon sezisman k pral bay nan kan ènmi an. Mèsi paske gen moun ki pral kontan, men gen moun tou k pral kriye. Mèsi, Senyè, paske temwanyaj yo deja vivan. Mèsi, Senyè, pou glwa non w. Mèsi, Senyè, paske w ap manifeste gwosè ponyèt ou. Mèsi paske w ap montre ke w pa chanje. Ou pa chanje, non. Non, e ou p ap janm chanje. Tan ka chanje, men w p ap chanje. Sikonstans ka chanje, men w p ap chanje. Non, lòm ka chanje, men w p ap janm chanje, Pè. Ou p ap janm chanje. Enhen, ou p ap chanje, non. Sezon yo ka chanje, ou p ap chanje. Ane yo ka chanje, ou p ap chanje. Nou ka chanje rad, ou p ap chanje. Lòm arive chanje koulè, men ou p ap chanje. Nou ka chanje, nou ka chanje fòm, nou ka menm chanje de non. Enhen, men ou menm ou p ap chanje, Senyè, ou p ap chanje, ou p ap janm chanje, ou p ap janm chanje, ou rete entak, ou pa gen anyen k ka chanje, ou pa gen anyen k ka modifye nan ou. Alelouya. E piske ou pa chanje, yè ou te konn fè l, jodi a w ap fè l, jodi a m remèsye w paske ou fè l, ou fè l ak gwosè ponyèt ou, ou fè l. E pa gen moun k ka vin frape pòt lakay ou pou mande w sa w fè, pa gen moun k ka vin fè w esplikasyon, pa gen moun k ka rele w nan leta, pa gen moun k ka rele w nan jijman pou mande w kòman w fè delivre jèn fi sa, kòman w fè delivre jèn gason sa, poukisa w fè sa. Pa gen moun k ka lonje dwèt sou w, k ka poze w kesyon, non, tout sa w fè, ou fè l, ou fini. Paske ponyèt ou gwo, ou ase pwisan pou sa, ou dote de tout kapasite, de tout pouvwa, de tout otorite. Mwen aksyon de gras a ou menm. Beni non Bondye fidèl la. Mwen aksyon de gras a Bondye pwisan. M di w mèsi Bondye de gras la. M di w mèsi anpil Bondye damou an paske gen souri ou met sou lèv jèn fi sa. Mèsi pou souri sa ou met sou lèv madam sa. Mèsi pou souri sa ke w mete sou lèv mesye sa. Mèsi pou souri sa ke w mete sou lèv madam sa, mesye sa, jèn fi sa, jèn gason sa. Mèsi pou souri ke w mete nan fwaye a. Mèsi pou souri ke w mete nan fanmi sa. Paske w se Bondye fidèl la. Ou fè l jis pou kisa? Pou glwa non ou. Pou non w kapab glorifye, pou non w kapab manyifye. Mwen rann aksyon de gras a ou menm. Mwen beni non w, Senyè. E m di w mèsi. Paske istwa chanje. Istwa chanje. E ou va temwanye grandè w. E se priyè ke n adrese w, Pè, o non de Jezi le Kris, le Sovè diven. Amèn. Bondye beni w. Bondye avè w, Bondye akonpanye w, Bondye sekirize w. Mwen te kontan avè w. E pa bliye pataje l a yon moun ou konnen ki gen yon istwa ki mal, yon istwa ki makawon, yon istwa ki fè dèzane konsa, yon istwa ki fè dè mwa konsa, yon istwa ki la anpil tan. Petèt yon istwa de maladi, de povrete, de mizè, de chagren, de imilyasyon. M pa konnen ki istwa l te ye, men pataje l avè l, paske Bondye ap chanje l pou li dèke li kwè l pandan l ap tande priyè sa. Bondye m nan beni w.